tèlman bon. Kisa m pral fè la mesye? Misye rele m l ap vin lakay mwen. Misye se yon nèg ki manje anpil li ye. Kisa m ta fè pou li la? Misye ap travay, mwen m ap travay tou. Pa vre? Sa vle di nèg la rele m li di m l ap vin kote m poutèt li konnen m ap fè manje nan jaden an. E sa vle di m vin nan jaden an, li menm li pran pòz li vin nan jaden tou. Bon. Yè li pa t vin nan jaden mesye. Sa vle di jodi a li tande m ap fè manje, li vini. M konn sa m ap fè wi, sa m ap fè. Chet misye bay anpil pwoblèm wi mesye, kòn yo. Chet mesye, mwen konn ala kòm tou grangou a mesye, m pa t santi m te ka pati kite manje a non, kisa m ap fè si m ta kite manje a deyò mesye. Non, m p ap kite manje a deyò non, wè si m kite manje a deyò, misye ap vini l ap chita la tou li p ap ale non, sa m ap fè mesye. M ap oblije, m ap oblije pran manje a misye wi. Si se pa sa m fè misye p ap ale lakay li mesye. Chet mesye. Bon, misye bay pwoblèm wi. Sere manje a wi. Pran sòs la misye menm tou. Se misye twòp mesye. Oh yo. M ap fè manje konsa. Sa li fè, li bay. M ap kite ti kal konsa pou li wè. Kounye a ap di m fè manje, m fè kite visye. Tye te pa santi m te pa santi m te ka ale kite manje a. Non mesye. Sa m ap fè la? Ban m gade si l byen sere manje a mesye. Shit man! M ap vale saliv wi man, genlè manje a bon wi man. Depi premye jou m fè yon bèl ti manje konsa wi mesye, m fout oblije pati man. What? M pa vle pwochen ta vini la pou vin manje manje m nan non. Lè boule w. Tonnè kraze w m ap met bwa dife sa la, petèt si chyen an te ka pran. Bon! M ap fout demoutre m fout se lòm tou, m ap fout mete bwa dife sa ou la. Tonnè boule w, wè si chyen an vini la. Nè kraze w, chalè dife a sèk m ap fout fè li pa antre. Tonnè boule w, m gen bay la vre. Nè boule w. M pati, shit man, m pa santi m te ka pati kite manje a vre non mesye, shit man. Shit man, misye fè manje mesye. Shit mesye, epa misye gentan fin fè manje a, poukisa e bourik li moute mesye? Bon kaka misye, misye fè somon wi menn. Shit man. Pou jan mwen m konnen lè yon nèg fè manje mesye, depi wè m parèt se sou do pye m pou manje a desann mesye. Oh! Shit man. A men misye nan bòkò mesye, sa misye fè la mesye? Diri menm. Shit man, gad yon manje m rate non mesye. Shit. Sa m pral fè la kounya? Mwen pa fout chita la. Fò misye vini. Shit man, genlè misye pap vini non man. Sa m gen pou m fè kounya? M ap prale. Paske si m pa ale, li pap bon pou mwen. Men, m ap kenbe yon jou kanmenm. M ap kenbe yon jou paske m ap kenbe yon jou kanmenm. Shit man, se pa santi m te santi m ka ale kite manje a non frè. Men misye gen manje anndan kanmenm men. Men misye pa. Shit man. Antoulèka, m ap kenbe misye yon lòt jou kanmenm wi men. Shit! Ah, genlè kou ap fè a bon, paske genlè misye te vin la kanmenm. Ah wè, depi nan kou somon m kenbe. M te met bay somon an la, misye manyen l menm. Kenbe misye. Mwen pa kite sa misye manyen an non. Men pou bon mesye, diri a la tou wi. Mèsi misye la manje la wi. Ah wè, mèt nan dlo. Genlè misye ale. Misye ale. Paske lè nèg la pwopoze se kòken ye, fò demontre w mafya pati. On tenten mesye nou ap travay. Nèg la ap touche plis kòb pase m epi sa l ap fè la epi li vin manje ti diri m nan tou. Se Ayisyen tonnè kraze w. Ayisyen mèt ki kòken vre wi. Woy, men li nan kò l mat la kounye a l ap achte. Tonnè boule w, bay ti dègòl pou m manje manje m. Gèt madanm ou vòlò.